Yo Wid, kòman sa ye menm menm? Ah, nou la n poze, n ap fè, n ap gade. Depi lè nou kraze madan Djouley la, nou pa janm gen kontwòl a Djouley non. Yo, genlè misye bon, misye konnen n ap kraze madanm mwen wi. M pa janm wè misye menm non. Genlè se sa k fè Djouley mawon menm. Ah monchè. Genlè l konnen n ap kraze madanm ey. Eh, se pa misye dous. Si dous. Si Djouley konnen n ap kraze fanm sa nèg, nou mouri. Fanm nan anfòm li bèl. E fanm ka pran frap. Bay lajè mouda madanm a Djouley. Non, fanm nan gen bagay. Ou gen bagay. Lè m ap solo ak fanm sa nèg. On ti jan. Oh, mwen m pran plezi m nèt frè m. Fanm nan ban m tout afè m nèt. E w ap al ak ti ble, tout bagay nèt, bwa, wòch, tout bagay nèt. Ah mesye, se pa nou menm ki ka fè m sa mesye. Kisa ye la menm? Mwen janm, zanman nou mesye. Se pa nou menm ki ka fè m sa. Mesye, janm zanman nou mesye. Sa vle di Djouley, ou tande tout sa m t ap di yo? M pa t konn fè m pa tande a. On blag nou t ap bay Djouley monchè, se yon egzanp. Blag nou t ap bay monchè. Ou se blag n ap bay, pa gen pwoblèm. Yo, m kado minit frè m. Minit sa pou fè minit sa. Pou m rele madanm mwen paske konnen madanm mwen chak jedi lè l lopital paske l gon maladi sida ki fò sou li la. Kisa di? Mwen menm. Yo, talè, pela, pela, ki sida sa a? Sida, mwen sa fè m pa pran sida paske chak jou lè mèy bag lè mèy fòk tòp fòk tòp mwen toujou met kapòt. Mwen la m pa konn. Sida a. Mwen bon minit. Yo, m pa te kapòt non.